Si w se yon moun ki nan domèn kizin, oubyen ki renmen dekorasyon ak planifye evènman, oswa ki gen difikilte ak lide pou lanse w ouvri pwòp biznis ou nan sektè sa a, videyo sa a se pou ou. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Non pa m se Chèf Dieudy. Mwen se yon chèf kizin, mwen se yon dekoratris, e mwen se yon òganizatris sètifye nan sektè evènmansyèl depi plis pase 10 lane. Mwen deside pataje konesans mwen ak eksperyans mwen parapò ak yon mank de konesans ke kominote a genyen sou plizyè branch nan sektè sa a. Anpil fwa, gen moun ki deja nan domèn nan oubyen ki fèk ap kòmanse, osinon menm kliyan ki deside pran sèvis sa yo konn gen ti pwoblèm sou yon seri de ti detay ke yo pa byen metrize ak konprann, tankou kijan pou planifye evènman w lan ak dekoratris la, kijan yon package full service tretè fonksyone, e menm kijan ou ka chwazi yon sèl branch e plis nan domèn sa a pou bati e mete kanpe pwòp biznis ou. Pou sispann travay ak moun ak fè lajan. Kite m montre w ak ede w aprann fason pi fasil nan lang manman n ak papa nou de A a Z kijan ou kapab reyalize on evènman kote ke ni ou ni kliyan an ap jwenn satisfaksyon. N ap kase yon randevou chak samdi apati 7 è nan aswè. W ap gen chans pou gade yon videyo ki dire sèlman 20 minit, byen detaye ak bon jan kominikasyon. E n ap gen yon live tou chak dimanch kote n ap kapab reyaji ak mwen pou fè kontinite sou videyo ki pase a. Avan menm ke w fin gade videyo a, n ap mande w tanpri, abòne, kòmante, kite yon like ak pataje li ak yon moun ke w konnen sitou ki enterese ak domèn sila. Nou garanti w ke w p ap regrèt. Mèsi, a la pwochèn!